M pa janm konn vizaj ou. M pa bezwen konn vizaj ou anfèt. Ou pa konn mizik yo? Distro a mizik yo, ok? Sa son ID. Sa son ID. ID. Son ID n ap toujou wè jiskaske m alonje. Ok? Se sa m fyè de li. Byen ke se an fransè l ekri, l'union fait la force, m ta sipoze gen youn ki ekri linyon se fòs nou. Paske fò nou valorize kreyòl la tou. Si nou gen yon seri de bagay gran efò n ap di, se pa an fransè sèlman n ka di yo, fò n ka di yo an kreyòl. Ok? Donk, sa se style. Donk ou konnen mòd, se sa l ye. Yon moun, ou gen dwa vann vi prive w konsa tou, ou gen dwa vann diskresyon w, ou gen dwa rete private nan sa w ap fè. Men, moun ki konnen n depi 5, 10 an, yo konn prensip lan deja. Se pa moun nan, se zèv yo. Paske moun nan pa anyen. Nou menm, gen anpil moun ki kwayan, yo gen fwa. Yo pa wè Dye pandan tout egzistans yo, men yo konnen l la. Lè l mouri, petèt y a rankontre avè l. Men se menm jan. Donk, depi yon moun ou tande mizik Dread High, ou konn ki ideyoloji k dèyè l, se pozitivite, se pote yon bagay pou sosyete a, aprann, kanmenm, toujou gen yon leson a tire. Epi n ap vanse, paske se nou ki avni peyi an. Pa vrèman gen yon konfli, m pa vle pou jèn yo antre nan konfli entèjenerasyonèl, tankou sa se yon jenerasyon, sa se yon lòt, oubyen ansyen, oubyen lepè, non, nou tout se yon sèl nou ye. Talan pa gen laj, ok, art pa gen limit, talan pa gen laj. Donk se sa w ap fè a, make sure w byen fè l, avèk respè pou tout moun, san oblije kraze yon moun pou monte. Konprann, konn gen de moun se pa moun yo pase, gen anpil moun se sa yo vin fè nan game lan. Men art yo a vin enfliyanse, paske yo tèlman gen volonte pou yo kraze yon moun, pou yo detwi yon moun, menm sa y ap fè a gon pozitivite l pèdi. Donk mwen menm m pap kite haine, aigreur et jalousie avegle m. Gen anpil bagay nou ka fè avèk tout atis sa yo ki nan peyi a k ap gaspiye. Donk menm lè yo pa gen mwayen men n ap fè tout sa n kapab pou yo, pou yo ka konprann. Tapajè pou Momo.